menm Kadilak pran refi. Ay dosye k vin jwenn nou la. E m gen endyen tout kote. M gen endyen anbasad. Bonjou bonswa sa depan de lè ou menm wap gade video sa pa bliye se Fanfan Prod ki antre lakay ou ki vin pote yon ti news pou ou mwen kwè sa vrèman enpòtan pou fanatik yo mwen ou menm ki pat ko abòne pa neglije fè sa e patajel epi kite yon like jis pou nou kapab fè travay la rive pi lwen toujou e lage nan kèk gwoup whatsapp epi pou nou kapab avanse e mwen kwè jan w tande la jan ok sa peyi a te kòmanse e avèk video a li tap pale de Bedjine avèk Kadilak mwen kwè pa rapò de viza Ronde a ki gen pwoblèm nan moman la mwen kwè e nou gen tou pou nou enfòme w tou e Tati Vovo k ap kriye paske li pa ka tande Bedjine nan moman paske se mizik Bedjine ak Kadilak ki konsole ki rive sou li rive sou li mwen jis avan n ap kite w avèk Rockstar peyi a Jimmy Danger e k ap fè w tande e tout sa ki pase k ap pale de Bedjine ak Kadilak epi aprè nou menm n ap fè Tati Vovo e kontinye rès videyo a pou ou menm ki pa t abòne pa neglije abòne pataje l epi fè lòt zanmi w tande zen sa ok. Bedjine Kadilak pran refi. Ay dosye k vin jwenn nou la. E m gen endyen tout kote. M gen endyen anbasad. E grenn cho k gen endyen tout kote. Antouka Bedjine Kadilak fon poze. Afè wè Kadilak ap poste tout se fim blòf k ap fèt. Ok pa gen viza vre. Refi nòmal. Bedjine Kadilak te vini sou petisyon kreyòl la. La m pral pale isi. Bedjine Kadilak te rantre sou petisyon kreyòl la. E Bedjine Kadilak gen foli sou moun, y al dèyè viza avèk djaz yo, epi yo ba yo refi. E mwen k di sa. Yo rele m Jimmy Danger. Mwen k gen enfòmasyon isi. E mwen k gen dosye isi. Tout lè Bedjine ap gouye sou TikTok, sou Instagram nan la, strès. M te di sa sou Instagram. Tout lè Bedjine ap gouye la, ap gouye fè grimas, voye ti mouda l agoch adwat la, strès ki nan mouda l. Strès anvayi l. Pa gen viza. Kounye a, al ranse pou Madopolis, al ranse Dondon, al ranse Jeremi, al fè may mwen mòde nou, kounye a vire tounen kounye a vye Kadilak la, pou menm gen 1 an ap vwayaje se am am, so but and then, anyway. Wi! E konsa vye kadilak te kanpe wi, vye abitan sa wi. O se anm anm anm. Jan nou tande a, Jimmy Danger sot mete nou klè, li mete nou alèz, mwen t kwè kounye a la, e avèk Fanfan Geoffroy TV, mwen t kwè Fanfan Prod, mwen t kwè e n ap pral konn plis bagay de sa e Tati Vovo e di de sa k ap pase a. Mwen t kwè tout moun prete atansyon nou epi n ap swiv epi pataje l, mwen t kwè sa fè nou mal. Fon debat. Mwen son Bedji Kadilak se moun mwen renmen anpil. Anpil, anpil, anpil. Si pou m bay vi m, san m, pou m bay Kadilak a Bedji, m ap ba yo paske se moun, lè m gen pwoblèm, se yo m tande. Lè m nan kamalite m, se yo m tande. Lè pitit mwen ap ban m ti pwoblèm, se yo m tande. Lè fanmi m ap ban m pwoblèm, se yo m tande. Pase tout chante yo chante, se laverite. Ou konn fon timoun, ou redi ansanm avè l. Ou pote nan vant, papa l kite l pou kò w. Ou k manman, ou k papa, gen moun k ap tande m la. Yo leve pitit yo pou kò yo. Yo pa gen papa, yo pa gen papa ansanm avè yo. Timoun nan bweze manje se ou, dlo se ou, tout bagay se ou. Ou nan lari a, li rele w li pa gen papa pou rele pou di pote bagay, se ou. E pou sa se mizik sa rive sou mwen. Pwomèt mwen avè w m ap ye, e pa sèl pou gason mizik lan ye. Se pou pitit la ou redi pou li. Kounye a w wè ti pitit sa nan lari a zanmi pran tèt li. Kounye a la ou te gen konfyans ou ladan. Ou te di pitit sa, lè w mouri se li k pou antere w. Ou wè jodi a se ou menm k ap antere timoun sa. Pase mizik Bedji rive sou mwen. Se atis mwen. Bedji, depi m tande Bedji, Kadilak, m santi m mèt te santi m dezespere, yo moute volim mwen. Kadilak Bedji, m pa konn kriye pou atis. M pa konn pale nan afè atis. M ka apresye yon moun, men m pa pay kriye pou ou, m pa pay vin moute m pale pou ou. Men Bedji Kadilak moute plizyè fwa. Plizyè fwa. M pa konn peye moun pou atis. M te peye Pè Jojo yon 300 dola pou mete mizik Kadilak sou paj li. Nan jodi, nan demen yo fè l desann paj la. M ap di Bondye, M pa ka fòse w non volonte w. Si te sa m tande a, si te vre, men Bondye, Kadilak a Bedji se 2 jèn timoun ki fè anpil efò. Premye mizik Kadi, Mesadye a, se li di konsa, menm travay se libète li t ap pouse yon bout depi si w wè kijan li te ye. San li pa genyen atis ki bagay li se sit pou kò l ak talan l. E pa bòz li fè li moute rapid. Ni Bedji tou, se Bondye ki Kadilak ki banm Bedji. M pat konn Bedji, se Kadilak ki banm Bedji. Si te sa m tande a, Kadilak a Bedji, pou nou pa fè dlo soti nan je m plis. Fon ti lay pou santi m on ti jan pase m santi tansyon m ap moute, m santi tansyon ap moute. Si te sa m tande a, si te vre, se pou nou fon ti lay pase fanatik yo soufri. Mwen se pou m tande, pase Bondye pa ka bay plenn 100 zero. M tande yo di viza konsa, men m pa kwè. M ta vle pou moute pou vin fon ti pale. Pase m santi m vle mouri, tansyon m vle moute m, m vle tout bagay vle moute m. Pase m renmen atis mwen. Pase, pase pèp la pale, pèp la jalou. Pèp la di anpil de seri de bay de Kadilak a Bedji. Nou pa konn atis yo. Kadilak son moun kap fè mizik pou pèp. Se pèp si w wè li gon viza se pèp la ki mande pou li li a Bedji. Se pèp la ki mande pou yo. E pa yo menm ki rete konsa yap pran viza. Se pèp la ki mande pou yo. Kounye a yo ba yo viza. Kounye a la de tout du monde. Menm tan yo pa gen pou yo manje. Yo pa gen tan. Se Kadilak a Bedji. Santi m ap mouri. Se Kadilak. Pou vin eklèsi pèp la, paske m santi m vle mouri. Moun ki pa fè klas ap vin fè konprann ke M ap pale nan telefòn paske moun ki pa konn fè klas son pakèt so ap pale sou Kadilak, oh Kadilak depi vin nan peyi a li pa pale kreyòl ankò, kot malere a te jwenn se travay l ap travay. Malere a pa gen tan. Timoun yo piti. Timoun yo piti, y ap mache moute desann. Pèp la ap mande yo. Timoun yo piti, moute desann, moute desann. Yo pa gen tan pou manje. Nou ba yo tout grad ki pote. Kadilak fè talan depi Ayiti. Kadilak ap jwe depi Ayiti. Se pa Miami. Li gen talan l. Ni Bedjine ni Kadi. M pa konn poukisa Ayisyen pou n ap detwi Kadi, Bedji pou n ap detwi yo. 2 jèn timoun konsa. Depi Ayiti yo fè karyè yo, y ap travay di, yo pa fè bòz. Non mwa yon mizik 17 mil views. E pa moun k ap fè fod, k ap achte views wobo. E timoun ki pa dòmi pou y ap fè ti mizik yo. Poukisa n ap detwi yo san yo pa fè nou anyen? Poukisa n ap lave bouch nou sou yo? Kadi ak Bedji pa fè nou anyen oh se bon pou yo, yo te fè lonj twòp oh Kadilak ak Bedji pèdi vizay oh sesi on pakèt vye bay nou di ki pa de bagay karyè nou on pakèt nan nou, nou nan titok fè konprann lè Bedji ak Kadilak fon mizik nan titok nou benedisye tou titok peye nou. Yo peye nou, TikTok peye nou, lè nou pran yo nay fè copyright ladan nou fè lajan tou. Lè Bedji Kadilak fon mizik tout timoun, tout ti bebe tande mizik lan. Poukisa nou menm, lè yon ayisyen ap fè yon pwogrè, way nou pa kanpè pou nou di congratulation pou moun nan, se plis se detri, nou jalou, nou pa ta vle pou moun avanse, nou ta vle se sèl nou pou avanse. Lè Kadi ak Bedji fon mizik, Se non mwa 17 mil views. On pakèt mil views yo fè. M pa ka wè pou n ap mache di m pa konn si te vre. M ta vle pou Kadi ak Bedji fon ti live pou vin pale pase pèp la ap detri yo. Nou detri Bedji anpil. Nou fè konprann, nou fè tout, se pou sa se m pa tèlman vin sipran paske l ap aji sou mwen. Nou di twòp bagay, nou detri Bedjine anpil, nou fè so mansonj sou li. Li te jou la fon ti danse, nou moutre o son fake, son on fo dèyè bete. M ta vle pou Bondye, Jezi de Nazarèt, m pa pran fon sow, men kote Kadilak a Bedjine ye a, o non de Jezi, miltipli a goch, Miltipli a dwat, miltipli an mitan, dèyè e san zefè. Efè pou nan se 2 ti jèn ki nan vent kanbe, depi yo piti y ap fè mizik kote Bedjine ap chante an anglè, Kadilak vwazen an se l ap pouse bouwèt, l ap chante, l ap fè anpil bagay gade kounye a karyè l, nou tou rete pou n ap detri Kadi a Bedjine. Se pa fè nou anyen. Nou menm pwòp ayisyen nou gen menm san, menm langaj. Hein Sak fè mwen m pa pran tèlman pran, men rive sou mwen poutèt detri ap detri l anlè. Men men Kalideska te malad nou yon pye konsa, nou kouri bri pran w. Nou di konsa pliske li pa kay jwe, nou di viza Kalideska menm yon bagay Kalideska. M ta vle tanpri Kadilak m ta vle pou fon ti bout ekriti pou fè konprann moun yo si te vre pou di moun yo paske m santi m vle toufe m vle toufe paske atis mwen m renmen atis mwen anpil ni kadilak ni bedji mwen renmen yo anpil mwen renmen yo anpil paske map di w kadilak bedji nou gen moun a kòb ki dèyè nou nou gen moun E sitou si te yon bagay paske moun Facebook renmen di sotiz a bouch a yo si te si te pa vre si te vre map fè ma paske lè w pran viza se pou genyen kay pou gen lajan map fè marim nan al mande viza pou Bedjine ak Kadilak si te pa yon si te yon bagay se vre e se pa vre paske moun Facebook yo di twòp sotiz yon pakèt yap fè pòs yap detwi ti jèn yo. Ti jèn yo pa gen tan pou yo bwè ti bouyon, pou yo manje lè manmi fè an pou yo. N ap detwi ti jèn yo, n ap gaspiye yo, se moun a talan, se pou nou gen respè pou Kadilak ak Bedjine. Lè moun sa yo lage yon mizik, menm timoun piti ap chante.